Djabèz Imigrasyon sou platfòm Djabèz Media Kominikasyon, yon plezi pou n antre lakay ou. Lòt nivo nan imigrasyon, ICE, Ajans Federal pou Kontwòl Imigrasyon ak Dwàn, vle achte plizyè milye gan elektrik pou ajan li yo. Gwo leve kanpe ankò bò kote asosyasyon k ap defann dwa moun poutèt yon imigran pèdi lavi l aprè l te kite yon sant detansyon ice nan New Jersey. Epi Ayiti ap pare pou l resevwa plis pase yon santèn depòte semèn k ap vin la soti Ozetazini. Medam, Mesye, salut, mwen se Jacquelin Belizaire, yon plezi pou n antre lakay ou pou n prezante w Djabèz Imigrasyon. E nou salye nou depi studio nou yo nan Maryland e nan Washington DC. E nou kontan dèske nan moman sa a ou branche. M swete nou tout byenveni, kèlkeswa kote nou ye, ann Ayiti oubyen aletranje. Tankou nou sot di l nan tit yo la, enben ice, ki se Ajans Federal pou Imigrasyon ak Dwàn, enben li menm l ap prevwa depanse la ant 10 a 20 milyon dola pou l achte gan elektrik ki rele, se an anglè, CTG5 Glove, ki kapab bay yon chòk elektrik oubyen yon chaj elektrik lè yo an konfwontasyon avèk moun. Daprè konpayi k ap fabrike yo a, k ap fabrike gan sa yo, objektif gan sa yo se ede ajan yo kontwole oswa dezamòse yon sitiyasyon tansyon pandan entèvansyon ke y ap fè. Paske nou konnen ke ice ap mennen anpil operasyon sèjousi. Kidonk, gan sa yo yo menm, yo fèt pou bay yon chòk oubyen yon chaj elektrik atravè kontak dirèk ak moun nan, avèk objektif ofisyèl pou fè ke yon moun sispann reziste oswa pou ede ajan yo, enben, de-eskalade yon konfwontasyon ki kapab fèt. Sa vle di ke lè, pa egzanp, ajan ice la li menm, li an konfwontasyon, l ap mennen yon operasyon, epi gen anpil rezistans bò kote moun ke l ap chèche arete oubyen metrize a, enben l ap al itilize gan elektrik la k ap bay yon dechaj elektrik e k ap pèmèt ke, enben, yo metrize moun yo. Daprè avi DHS, ki se Depatman Sekirite Enteryè, livrezon ekipman sa yo ta dwe fèt anvan 31 mas 2027. Sa vle di se de kòmand ke yo fè, yo nan endistri, donk yo pral genyen yo men pa bonè konsa, y ap genyen jis nan 31 mas 2027. Sa vle di nou an 2026. Sa vle di ice ap genyen pou l kontinye mennen operasyon jiskan mas 2027. Sa vle di nou konprann ke DHS, enben, l pare pou yon lit long, manch long. Paske jan nou wè operasyon sa ap mennen la, m te panse ke se yon operasyon, enben, k ap fèt, enben, li p ap menm nivo a, men gen lè ke, enben, envergure la ap toujou rete menm jan, n ap swiv. Donk, dat pou yo ta livre yo ekipman sa yo, enben, sa ta dwe fèt anvan 31 mas 2027. Lè yo di anvan 31 mas 2027, sa vle di se limit la. Li kapab avan mas, li kapab fevriye, li kapab janvye, li kapab menm desanm, novanm. Men nou pa konnen. Men ann atandan, nouvèl ki vin jwenn nou fè nou konnen ke, enben, livrezon ap fèt 31 mas, avan 31 mas 2027. Pou kounye a, kantite gan yo, enben, pri chak gan ak dat egzat la kote ajan yo pral kòmanse itilize yo a, enben, yo poko konnen. Yo poko konnen chak grenn gan konbyen l ap koute. Men, yo di ke, enben, DHS li menm li ta dispoze depanse ant 10 a 20 milyon dola. Bon, il faut dire que DHS chaje lajan, tankou nou konnen l, tankou m konn di nou, paske yo gon 70 milya dola ke Kongrè a te vote pou yo, enben, se bagay serye ki pèmèt ke yo kapab depanse jiskan 2029. Sa vle di, lè sa a, Prezidan Donald Trump ta menm sipoze gentan, enben, li menm, li pratikman ta ale. Donk, anons la vini nan yon moman kote ice ap fè fas ak anpil kritik, anpil kritik, gen anpil moun k ap, enben, kondane yo, menm joure yo pou metòd arestasyon ke yo fè pandan administrasyon Trump lan, li menm l ap mete presyon pou rive nan anviwon 2000 arestasyon imigran pa jou. Se kota sa a ke anpil enfòmasyon ki vin jwenn nou fè konnen ke, enben La Mezon Blanch ta renmen ke ajan ICE avèk kontraktè yo, enben yo fè 2000 arestasyon pa jou. Dans un premier temps, yo te pale de 3000. Dans un second temps, yo pale de 2000. Men yo poko rive, lè n ap gade, byen ke mwad jiyè a se te yon rekò, mwad jen an se te yon rekò, enben yo poko rive fè sa. Il faut dire que gon epòk, pandan 5 jou yo te fè arestasyon, 2000 arestasyon, e pandan yon ti tan. Men, e yo pa ka kenbe konpa pou yo fè 2000. Donk yo fè 1500, 1600 pa jou, men yo poko rive nan nivo sa. Donk pa bliye kota se 2000 arestasyon pa jou pou ICE. Epi genyen yon imigran ki te nan yon sant detansyon ICE New Jersey ki mouri aprè yon ijans medikal. Se yon bagay tèt chaje e bagay sa, enben, li kontinye ap fè anpil moun, enben, ap kritike sant detansyon ICE yo. Enben, ajans nouvèl Reuters, li menm li eksplike ke imigran sa ki soti nan peyi Gwatemala, ke yo rele Jose Sharon Raxon, enben, li mouri apre yon ijans medikal pandan li te nan yon sant detansyon ICE nan Newark, nan New Jersey. Enben, ICE te arete Sharon Raxon e mete l nan sant detansyon Delaney Hall la nan dat 18 jiyè 2026. Enben, daprè DHS, enben gen yon enfimyè ki te wè li pandan li t ap fè mouvman ki sanble ak yon moun ki gen yon kriz, yon kriz konvilsyon. Enben, pèsonèl medikal la te rele epi yo te transpòte misye lopital. Donk, yo mennen l lopital. DHS di yo te libere mesye a, Sharon Raxon, nan le 22 jiyè. Men ajans la pa di, pa bay detay sou kondisyon liberasyon an ni sou dat egzat lanmò a. Donk sa vle di gen eleman la ki pa klè. Premyèman, li te an detansyon. Si w lage l, poukisa w lage l? Poukisa w pa depòte l? Poukisa w pa ekspilse l? Poukisa w pa just bay yon rezon ki fè w libere l? Donk sa vle di ICE pa bay okenn rezon ki fè ke yo libere l e ta sanble ke yo libere l le 22 jiyè. Men ajans la li menm pa bay detay sou kondisyon liberasyon nan, ni sou dat egzat ke misye mouri a. Sof ke, enben, misye mouri. DHS kontinye eksplike ke ICE pa t resevwa notifikasyon lanmò a paske lanmò a te rive plizyè semèn aprè li te soti nan gad anba gad ICE. Donk sa vle di yo lage l 22 jiyè. Yo di ke se plizyè semèn. Men 22 jiyè pa twò lwen nou la. Yo di se plizyè semèn ke enben yo vin konnen ke li mouri. Donk sa ankò se yon lòt pwoblèm ankò, moun k ap kite sant detansyon, apre sa yo mouri. Sitou ke misye te gen yon pwoblèm yon ijans medikal, o pwen ke enfimyè ki wè misye, genlè misye t ap fè yon kriz konvilsyon, epi yo mennen misye lopital. Apre sa, misye retounen nan sant la, epi yo libere misye. Tèt chaje. Donk, fò n di ke sant Delaney sa a, Delaney Hall sa a, enben deja anba gwo kritik nan menm òganizasyon dwa, nan men moun òganizasyon dwa moun ak plizyè moun k ap defann dwa imigran e menm kèk demokrat, kèk eli demokrat, sitou apre lanmò lòt imigran ki te pase nan menm sant detansyon sa a, sant detansyon Delaney Hall, ki se yon sant detansyon ICE, byenke se yon òganizasyon prive k ap dirije l. Enben, pami moun ki deja mouri ki lye avèk sant sa a, genyen Edwin Lopez Cornero, sa pa rive twò dènyèman la, se yon sitwayen peyi Salvadò ki te mouri aprè yon menm bagay la, ijans medikal, ansanm avèk, nou sonje ayisyen sa a? Jean Wilson Brutus. Jean Wilson Brutus se yon ayisyen tou ki te mouri nan mwa desanm, desanm 2025 la la. Donk sa vle di ke genyen yon move kat de vizit pou Delaney Hall ki li menm non asosye avèk plizyè moun ki mouri e nou ba w 2 non, Edwin Lopez Cornero ki soti peyi Salvadò avèk Jean Wilson Brutus ki se on natif natal peyi Dayiti. Gen reprezantan demokrat, plizyè reprezantan demokrat yo menm, yo pa sispann leve lavwa pou denonse sant sa a, e gen menm plizyè ki mande ke pou yo ta tou senpleman fèmen sant sa a. Reprezantan demokrat ameriken Rob Menendez di li resevwa, li te resevwa enfòmasyon kontradiktwa sou lanmò Sharon Rackson. Li te fè yon vizit nan ice le 3 out kòm yon vizit de sipèvizyon Kongrè a toujou fè nan sant la. E se lè sa petèt li resevwa li resevwa e nouvèl la. Donk an rezime, ka Jose e Sharon Rackson nan ajoute sou yon seri lanmò ak kesyon sou swen medikal nan sant detansyon ice yo, enben espesyalman nan Delaney Hall nan Newark, enben kote otorite yo ak defansè dwa imigran yo ap mande plis transparans ak responsablite. Donk yon lòt fwa ankò, enben yo leve lavwa, e moun k ap defann dwa moun, e eli demokrat yo leve lavwa pou yo di, enben pou gen plis transparans, pou gen plis responsablite nan sant la, epi tou genyen e ankèt ki fèt e sou moun sa yo e otopsi yo e gen de fwa pa bay tout detay vrèman e donk pa gen transparans nan ankèt yo e yo mande pou gen plis responsablite. An jeneral, yo konn mande ke se yon enstitisyon endepandan ki fè e ki mennen ankèt sa yo pou pa genyen kont mal taye. Ou toujou sou Djabèz Media Kominikasyon, w ap swiv Djabèz Imigrasyon, nou pral pale de peyi Dayiti. Enben gen konfrè nou, konfrè nou, ansyen kòlèg nou, Luckson Sainvil nan Florid, enben ki fè yon entèvyou avèk konsil jeneral peyi Dayiti nan Miami, Eta Florid ki se Yvrick Delerne Cyril. Delerne Cyril. Sou yon pakèt koze, sou yon pakèt koze, espesyalman sou preparasyon gouvènman ayisyen an pou resevwa moun Etazini ta depòte yo. Kijan yon moun pral retounen lakay li? Se sa, se sa konsil la fè e gen anpil moun ki reyaji, mezanmi, pa favorableman a deklarasyon ke konsil la fè. Li di kijan pou yon moun ap retounen lakay ou, ki preparasyon pou yo fè pou yo? E èske se pa yon fèt l ap òganize, ki reparasyon, ki preparasyon pou yo fè pou yo? Gen anpil moun ki kritike konsil la, e konsil Cyril pou deklarasyon sa. Paske pwoblèm ki gen an se ke konsil la ap fè deklarasyon sa pandan ke nan peyi Dayiti yo di y ap fè preparasyon, yo gen des ofisyèl ki di ke yo pare, y ap fè preparasyon, gouvènman ap fè preparasyon pou resevwa si sizoka pa ka ta gen depòtasyon masiv ki ta fèt nan peyi Dayiti. Sa vle di gen yon ti pwoblèm de kowòdinasyon la. Paske chak moun nan gouvènman an Fils-Aimé a ap di yon koze. E se yon dosye ki trè espesyal. Dosye tps la, se pa yon ti dosye li ye. Se yon dosye ki aktyèlman, ki te premyèman nan Kou Siprèm Lèzetazini. Sa vle di lè w di Kou Siprèm nan, se pi wot enstans nan sistèm jidisyè Etazini. Premyè pwisans mondyal. Sa vle di, se yon dosye ki enpòtan. E nan moman n ap pale la, dosye tps la, li aktyèlman nan Sena ameriken an. Sa vle di, nenpòt eta k ap opine sou li, fò w konnen se yon gwo dosye li ye. Sa vle di ke, èske se jwe konsil la t ap jwe? Men il arrive ke gon pwoblèm, ou pa bezwen gwo save pou wè ke gon pwoblèm d'harmonie. Paske nan moman ke konsil la ap di sa, enben, nan peyi Dayiti, yo di ke y ap pare pou yo resevwa moun yo, e n ap retounen sou sa. Kidonk, konsil la pa anonse yon plan espesyal pou y ap òganize pou yon resepsyon de moun y ap depòte k ap tounen nan peyi yo. Li sanble li konsidere retounen nan peyi a kòm yon bagay ki nòmal, moun ap tounen nan peyi l, yo pa bezwen gen okenn bagay espesyal pou yo fè pou li. Men fò n di tou, avan entèvyou a ak Luckson Sainvil la, konsil Delerme Cyril te di ke gouvènman ayisyen an te mande Etazini yon jan de moratwa sou depòtasyon Ayisyen yo, sitou akoz sitiyasyon grav nan peyi a. Li te di tou ke yo mete sou pye yon komite swivi pou ede benefisyè tps ayisyen ki afekte avèk nouvo politik migratwa administrasyon Donald Trump la. Efektivman, nan entèvyou sa, misye Cyril Delerme Cyril te di ke eben gon komite ki yo menm y ap resevwa doleyans, y ap resevwa moun ki gon sitiyasyon. Pa egzanp, li te bay yon egzanp, pa egzanp, yon moun k ap kondwi CDL, k ap kondwi gwo machin yo, gen de fwa yo kenbe yo, men machin nan rete pwopriyete l. Donk, kijan pou yo fè pou paran moun nan jwenn machin sa? Li di ke yo menm yo gen dwa rele yo, epi y ap fè le nesesè pou yo. Li ajoute ke gen de nimewo ki espesyal e li menm di ke l bay nimewo pa l, nimewo pèsonèl li, pou si yon moun genyen yon bagay. Donk, sa vle di ke gen plizyè aspè nan entèvyou sa ke nou retni. Premyèman, nou retni ke si se yon plezantri, elle est de mauvais goût. Men nou note tou ke mesye Delerme Cyril di ke gon komisyon ke yo mete sou pye, yon komite swivi ke yo mete sou pye pou moun ki gen pwoblèm, ki te gen pwoblèm, ki te gen tps epi ki pèdi l jounen jodi a, enben yo gon ankadreman ke yo vle ba yo, ede yo, e pou yo wè kijan yo kapab genyen yon meyè konpreyansyon dè choz. Donk sou bò diplomatik, si n ap swiv sa konsil la di, sou bò diplomatik, gouvènman an di li mande yon sòt de moratwa pou sou kesyon depòtasyon. E m ta mande moratwa la tou pou arestasyon. Si pa gen fò depòtasyon, fò gen arestasyon, e oubyen moun nan deja nan sant detansyon. Paske kounye a, se plis braslè elektwonik y ap pale de li. Sou bò asistans pou retounen, konsil la prezante, li di pa gen pwogram espesyal sou kesyon sa, donk yon moun ap retounen lakay ou, se yon bagay nòmal, le plus simplement du monde. Donk, se konsa sa ye. Men pandan se tan, nouvèl yo fè konnen, de bonne source, ke Ayiti ap pare pou l resevwa plis pase yon santèn depòte k ap sòti Ozetazini. Si nou vle mete plis presizyon, selon sous la, enben Ayiti pral resevwa 135 depòte, se jedi k ap vin la, jedi semèn pwochèn k ap vin la. Gen responsab ONM nan, Ofis Nasyonal Migrasyon, mesye Jean Nego Bonheur Delva, e li di ke yo pare pou yo resevwa, li te deja di sa deja ke yo pare pou yo resevwa resòtisan ayisyen yo ak diyite. M ap rete byen, m ap repete ankò, li di ke yo pare pou yo resevwa resòtisan ayisyen yo, konpatriyòt li yo, avèk diyite. Chak depòte ap resevwa yon anvlòp ki gen ladann 10 000 goud e gen elikoptè avèk avyon k ap yo menm y ap disponib pou moun ki prale nan Grandans e nan Sid, e mwayen terès tou ap la pou moun ki prale nan Lwès. Yo di byen, nan Lwès kapital la. Pou plan de kontenjans lan, nou te pale avèk mesye Bonheur Delva sou plan de kontenjans lan, ce que peut-être que konsil Cyril pa konnen, enben gen yon plan de kontenjans, gen lòt moun nan gouvènman ki rele l plan d'urgence, men mesye Delva rele l yon plan de kontenjans pou evantyalite si ta gon depòtasyon an mas. ONM deja reyalize yon plan e li ap tann apui finansye nan men otorite konpetant yo, notamman depi ou tande pale de finans, ou tande pale de lajan, enben se si ke y ap fè referans a ministè ekonomi ak finans, oubyen ministè finans tou senpleman. Donk, se konsa sa ye, kesyon imigrasyon an, enben li toujou nan aktyalite a. Gen yon moun ki kontakte m, ki di, di m bagay la klè, èske dosye tps la pou Ayisyen yo mouri totalman? Non, li pa mouri totalman. Se pa yon kesyon opinyon. Li pa mouri totalman, poukisa? Paske aktyèlman genyen dosye TPS pou Ayisyen yo pou yon pwolonjman de 3 zan ki twouve l nan Sena ameriken. Aprè l te fin pase nan yon vòt bipartit, sa vle di 2 pati yo, Repibliken ak Demokrat, te vote. Donk li pase kounye a nan Sena. Pwoblèm ki genyen, se ke pase nan Sena a se yon bagay ki difisil. Se sa k fè ke gen moun ki vle tiye dosye a. Paske lè w fè analiz, moun ki save, moun ki konnen, moun ki konnen tandans yo, moun ki kwè ke kijan repibliken yo menm, yo gen yon pozisyon ki arete sou kesyon imigrasyon, yo konnen ke li difisil pou dosye sa pase nan Sena a. E menm avan sa, gen senatè ki di w ke, enben, y ap kanpe kont li. E yo di menm si l pase nan Sena a, yo di La Mezon Blanch ap veto l. Men, nan lwa amerikèn yo tou, gen jan yo kontoune veto. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di ke se pa yon dosye ki mouri. Sepandan, se yon bagay ki vrèman, moun k ap pale franse ta di herculéen. Se yon bagay, se yon montay, se yon gwo bagay li ye pou li ta pase nan Sena. Donk, e m envite w swiv, pa egzanp, entèvyou ke m te gen avèk Guerline Joseph, ki se direktris egzekitif Haitian Bridge Alliance, ki li menm, nou te abòde kesyon sa avè l tou, e li fè nou konnen ke gen plizyè lòt dosye ki gen rapò avèk Ayiti, ki twouve yo nan Kongrè a, ki poko rive nan Sena a non, men ki twouve yo nan Kongrè a. Donk gen anpil dosye, e Guerline Joseph di l byen ke se pa sèlman TPS ki lit nan kesyon imigrasyon. Donk, mwen konseye w swiv Jabez, wi, m konseye w fè sa wi. Non sèlman m konseye w fè sa, men m konseye w konseye lòt moun fè sa. Pou yo vin abòne ak Jabez, pou yo gen enfòmasyon sou imigrasyon. Se pa enfòmasyon ki totalman teknik, e menm si l teknik, konnen ke se repete n ap repete yon moun. Konnen se ap repete n ap repete yon enfòmasyon, paske nou menm nou pa avoka. Nou pa pral pran nan djòb la nan men pèsonn avoka. Dayè se zanmi nou yo ye, e ke chak bourik brè dans son pâturage. Ok. Donk, e anvan n ale, n ap raple kèk nan pwen ke n te devlope pou ou. Lòt nivo, nan kesyon imigrasyon, enben, gen ice, Ajans Federal pou Kontwòl Imigrasyon ak Dwàn, enben, li vle achte plizyè milye gan elektrik pou ajan l yo, pou lè yo nan konfwontasyon avèk moun ke yo vle arete oubyen yo vle metrize. Donk, gan elektrik yo ap pèmèt ke yo jwenn yon dechaj elektrik. M ta di yon chaj elektrik oubyen yon chòk elektrik, yon dechaj elektrik pou metrize moun nan. Epi gwo leve kanpe ankò bò kote asosyasyon k ap defann dwa moun poutèt yon imigran pèdi lavi l aprè l te kite yon sant detansyon ice nan New Jersey. Epi Ayiti ap pare pou l resevwa plis pase yon santèn depòte, ann di 135 depòte, men sa ap fèt semèn k ap vin la. Sou kesyon pou n konnen ke ki moun depòte sa yo ye, èske se moun ki te gen tps, èske se moun ki te nan prizon, nou pa konnen, otorite a pa t an mezi pou l te di nou kiyès yo ye. Men, lè yo vini, men trè pwochènman, n ap kapab ba ou èske se moun ki te nan prizon, èske se moun ki te an detansyon ke y ap voye lakay yo, èske se moun ki te gen brastè ke y ap voye lakay yo, men nou pa konnen pou le moman. E se la tou ke n ap mete fen nan prezantasyon jodi a. Se te yon plezi, kòm dabitid, pou n t avè w. Nou swete w rete pozitif, kèlkeswa stati w genyen an, rete pozitif paske tout pèn ke w ap bay tèt ou a pa ka chanje lè choz. Men an nou rete pozitif, an nou rete djanm. E sitou, sitou an nou rete solidè. M ap pale avèk avoka yo, m ap pale avèk militan yo, m ap pale avèk tout lòt Ayisyen yo, enben rete solidè se yon moman pli ke jamè pou yonn temwaye lòt de la solidarite. E m tande Guerline di sa e mwen di sa tou, ke se pa le moman pou avoka yo fè leur beurre. Se pa moman pou fè lajan sou moun. Se yon moman, sa pa vle di ke gratis ti cheri lè moun nan gen kòb. Paske gen moun ki te gen tps, yo te gen bon ti mwayen. Donk peye avoka. Avoka toujou kapab fè aranjman pou ou. Men peye avoka a si w kapab. Avoka a si w wè ke ou gen dosye w nan men w, ou wè bagay la pa t fin bon ke sa, enben, fè w touye je w. Redui nan kou a pou nou. E gen de fwa menm, ou ka fè plis ke sa, sa nou rele extra mile an anglè. Un kilomètre de plus an fransè. Donk, mezanmi kenbe la pa lage.